kontakte Stevely paske jan m ye a, jan nou, jan mwen pral la la fò nou ta pran manzè jodi an la menm. M pral mete Stevely sou kou a. Paske bagay yo, bagay yo pa, bagay yo mache nèg mwen menm la. M bezwen kòb pou m al wè sè m bagay. Yo Stevely sa k genyen? Se Kim. Yè de misyon m t ap pale w la. Enhen sa k pase? Men kisa m ap fè. M fèk sot wè demwazèl la, lè w konnen li te al kondi Woz, li deplase la. Menm wè li met tèt nan forè a dirèk. Sa vle di depi w anbiskad kò w la, w ap pran manzè. M ap ba w kijan l ye. Manzè gen yon ti mayo bleu ciel sou li, avèk yon ti, yon bout pantalon jeans ki chire. Li gen yon ti sandal nan pye l. Yon ti bebe bagay tèt li taye, manzè gen yon gwo zanno nan zòrèy li. Yeah. Depi w wè l, li tou kout. Depi w wè l, w ap gentan konnen. Alèz. Ebyen pa yon cho non. M pap janm sispann riske vi m pou m fè lajan ba nou vale. Bann visye. Gade granmoun sou ou piti. Kòb yo pral fè avè w la. Epi, kòm tou yo poko pran manzè pase sa la mwen m pap pèdi kòb mwen. Si yo pa jwenn kòb m ap fout tou fann tèt manzè la. Pase mwen m pa nan kaka. Bòs sa, sa n ap fè bòs sa? Poze nou la, men nou sa m di w. Yo, bòs sa m nou gen yon bezwen la. Ale non Lady, pa rete, m ap tann ou. Ale. Ke, si l pa t gen lanbi la, sa a nan men l li t ap ye. N ap fè sa a de. Jodi a la pa gen kou rate menm. Kou sa pap pase mal menm. M pa konn bagay pou m met nan tèt manzè non men m pat vle nèg nan baz yo konprann kou a. M ap fè yon jan a djakèt sa kanmenm. Jodi a la pa gen kou rate menm. Ay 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 ay! Kanpe la! Ban m tout sa k sou ou. Pa gen anyen sou mwen non. Mache. Sa m fè? W ap konnen. W ap konnen, mache. W ap fè. Mache nan lari a, pa fè la, bouda w lajè, epi nèg baz bezwen bagay pou yo fonksyone. Mache, mache, Lady. W ap poze w la, bay. Nou ba mare nou vanse la. Yo, m ta renmen ti Mary pi kout wi menn, paske Ou di w pa gen anyen sou ou zanmi? Pa gen anyen sou mwen non. Gen nèg yo gen kontwòl nou la, nou bon m rele Kimberly tousuit. Kisa m fè? Poze w Limina! Poze w! Sa m fè? Yo Kim, tout bagay akonpli wi menn. M gentan pran manzè a wi menn. Fò ta rive sou mwen paske w konnen m pa vle, m pa vle. M pa vle non non! Talè, talè, piga, piga e fo mouvman non menn. Kijan n ye? Kòman fo mouvman an menn? Sa w te eksplike m nan menn. Bout pantalon manzè gon bagay, m pa konn koulè bagay ki sou li a. Ban m di w, kote w ye la pou m ka rive sou ou? Yo, m nan mitan rak la. M nan mitan rak la, w ap swiv platon an epi w ap rive sou mwen paske. Enben, pa en cho non. Manzè k ap goumen avè w konsa? Enben, m ap vini. M vle rive nan baz lan pou nèg yo pa gen kontwòl mwen baz. Fò w rive sou mwen vit wi. Ok, ok, m ap vini baz. Yes. W ap konn sa w fè. Manzè ap mande kisa. Talè w vle m fè tèt ou? Sa k pase, sa k pase? M pa t di m t ap jere w. Yo m wè ti manzè bagay Rose rele m m wè ti manzè. Sa l gen la? Li pa te fèmen dan l la non menn. Wè sa, sa pa ka pa gen kòb frè. Ey wè, ou konnen mwen m pap ka rete paske fò m al jere lari a, sa w konnen m di w la. Nou bay manzè 3 jou pou l rele moun lakay li. Kote m pral jwenn kòb? Nou ba l 3 jou, wè. Wè sou dènye jou a depi m vin la m pa jwenn kòb. M ap fann tèt manzè. Paske semèn sa e sou bwè san m ye. Semèn sa e sou bwè san m ye. M bezwen kòb pou m al wè fanmi m bay. M pati kite sè m. M pa konn kisa l fè avèk kisa l pa fè. M bezwen fòk mwen al andeyò pou m al wè fanmi m. 3 jou. Dènye jou a depi m vin la m pa jwenn kòb oubyen m wè manzè la. Kaka voye. Yo, m ap antre nan baz mwen, fò ta fon, fò, menm si e 5 minit ou ret poze w la, men m pral antre m al bay yon pawòl anlè a, paske w konnen m soti lontan wi. Ebyen, pa cho non, m ap veye manzè pou ou a. Epi fèmen dou la, tande, e pa pale w de fèmen dou la. Poze w, oh, sa k pase manzè la? E pa manzè, m ap fann tèt ou wi. Poze w la, poze w la. Pa manzè la. Eloi, Eloi, lama sabachthani? Big diven, alelouya. I see my featuring God. Lè ou gen pwoblèm, rele Kris. Kontinye priye, priye plis. Ap vini. Ou menm ki pako gen Jezi, ou bezwen gen Jezi Kri kòm sovè e mèt ou. Si w pa aksepte Jezi Kri kòm sovè e mèt ou, nan dènye tan bagay la ap difisil pou ou. Ou bezwen pran Jezi Kri kòm sovè e mèt ou. Fò m pran 3 priz tè. Pran Jezi Kri kòm sovè e mèt ou pou w ka gen lavi ki pap janm fini an. Vanje tonton m, sa se derespektan. Nou pa bezwen rann mal pou mal. Jezi ap vini. Ou menm ki pako pran Jezi Kri, ou bezwen aksepte Jezi Kri kòm sovè e mèt ou. Menm jan Jezi Kri t ap di ansanm avèk Nikodèm nan Jan chapitre 3 vèsè 3, li t ap di ou bezwen fèt de nouvo. Ou bezwen resevwa batèm pou ka sove nanm ou. E sa k fè maten an, n ap di sa, ou bezwen fèt de nouvo, ou menm ki pako aksepte Jezi Kri, ou bezwen aksepte Jezi Kri kòm sovè e mèt ou, lè sa ou fèt de nouvo. Aksepte Jezi Kri kòm sovè e mèt ou pou ka gen lavi ki p ap janm fini an. Men madam, silvouplè ou ka vin pale silvouplè. Sa mesye sa gen nan wèl mwen granm maten sa nan? Silvouplè, sa map diw la lap bon pou ou madam. Ka map vini pa vin banm jezi w la non mwen menm se vanje m pral vanje tonton. Pa vin banm jezi w la pale vit map tande w. Madam silvouplè. Petèt se ka kèk bouji wap banm la balèn kòb mwen tou pa kont deja. Banm tou diw sa. Jezi Kris se sèl sovè. Li ka ede w. E l abitye ede tout moun deja. Ou chonje nonm nan ki te bò pisin nan? Anpil moun te imilye l pandan l te bò pisin nan. An Jezikri te la tou? Jezikri te la epi tonton m mouri nan eta sa? Jezi te la tou? Ban m di w yon bagay, ou pa bezwen enkyete w. Ou pa bezwen fè kè kase. Jezikri ap ede w pote chay ou a. Jezikri la, yo kidnape m, yo touye tonton m, m pa gen pyès fanmi epi w di m Jezi la? Ou pa bezwen enkyete w. Gen de sitiyasyon k ap travèse, ou oblije pran pasyans nan lavi a. Lavi a se konsa l ye. Men pandansetan m ap di w, bay Jezi Kris lavi w zanmi. Kwè nan Jezi Kris. M ap bay Jezi lavi m, menm si m fè sa m ap fè. Ou kite Jezi Kris aji pou ou. Pran Jezi Kris kòm Sovè e Mèt ou pou w ka gen lavi ki p ap janm fini an. Tout bagay, Kris ka fè tout bagay. Tout bagay, tout bagay, tout bagay. À celui qui croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. M santi m fatige. Bondye si tèlman renmen lèzòm, li bay sèl pitit li a mouri pou nou. Nenpòt moun ki kwè nan pitit la, l ap gen lavi ki p ap janm fini an. Nan vanjans sa m pèdi tonton m. Nan Jezikri, ou p ap gen lavi ki p ap janm fini an. Nan dènye jou a, w ap kondane si w pa kwè nan Jezikri. Si w bay Jezikri lavi, w ap gen lavi ki p ap janm fini an. E se va yon gran jou Ban m kite sa. ere pou ou. Non. Bon, m ap kite sa wi. Paske sa mesye a di m se vre, si nan vanjans sa m pèdi tonton m. M pa gen kenn moun ki pou sipòte m. Si m bay Jezi lavi m, l ap bon. Kite Bondye aji pou mwen. Anpil moun ap trèt zanmi yo. Anpil moun ap imilye fanmi yo. Men ou menm nan ti tan ou bezwen gen Jezi Kri kòm sovè mèt ou. Bòs la. Ye. M pa ka konprann konbyen minit ap pase. Shit. M pa ka konprann sa k ap pase konsa non. Alèz wi menn, pa okipe w baz. Wè sa m di w, m kòmanse sou menm menn. Talè a manzè di l al fè bezwen bagay, depi soti l pa janm antre. Pa konn sa k ap pase menn. Eseye rele manzè pou wè. Manzè genlè di w sa konsa, l al jere wòl li, men e pa yon bagay jan w panse a. Pa okipe l. M sispèk li nan yon konfyolo, ou wè sa m di w lan, ki pwofon a Kimberly menm. Telefòn nan fèmen wi bòs la. Ok Kiko, sa m di w, n ap tann li vini. Pase l gen pou l vini menm. Li gen pou l tounen nan baz la. Alèz wi. Li ap fè manti sou mwen bòs la. Ap fè manti sou ou? Sa w vle pou yo pa fè manti sou ou a menm? Yon bagay. Ki manti yo fè sou ou? Non, paske nou te di konsa se mwen ki te bay ti dam nan. Wòl ti mal ou jwe nan baz sa menm menm, kòman? Chak sa yo fè w men ou pa janm kontante, ou toujou bezwen yon lòt met dèyè l. Non, mwen, bon sa pou m byen di w, bon sa Kimberly m pa konn anyen de li, jis Kimberly pa konn la li antre la epi li vin di se mwen menm ki di l, se mwen menm ki di l ki bò nou ye. Oh, tout sa ka la paske e li ki te vin avè w nan baz menm, sa k pou di w si w pa jwe kou trèt avè l an kachèt menm. Kimberly e pi bon zanmi w li te ye. Alèz. Pa bliye se pa rapòt de a Kimberly ou te vini ki fè w vin la. Met nanm sou w tande papa. Yo, sa k genyen? Mwen depi m deyò m ap antre misye kale zye l sou mwen. Sa k pase w? W ap desann je w sou mwen wi zanmi. Sa m di w la an pasan, Lady ou kwè. Misye gen zye trèt konsa menn. Wè sa m di w menn, ou soti lontan menn, sa k ap pase konsa menn? Men bon, sa m te di w m ta pral fè yon bezwen, m pa t di w si l t ap dire yon minit, si l t ap dire inèdtan. Se yon bezwen m te di w m pral fè. Se toujou ap gade moun dwòl nan baz la men, se kòmsi li trèt menn, li bezwen gon kou trèt, li bezwen anvi jwe menn, ap fè bagay. Ou konnen si e pa kontwòl baz la Kimberly vin met misye la pou l vin jere la. Alèz wi menn, ou ka wè sa menn. Sa vle di ke l vin trèt moun bay Kimberly bay. Yo menn, ou ta trèt moun la, wè sa m di w tèt ou ap tou pete yon fwa baz. M di w sa deja. Depi lè w te antre a, yo te di w trayi lanmou wi. Alèz. Fè bay, bay. Bòs la. Sa k genyen Top? Steby soti lontan la wi bòs la. Sa k genyen? M konnen l soti lontan men li pa di m konbyen minit l ap fè deyò non baz. Lè m t ap soti la, m te di bòs lan m ap soti, m ap vini apre 2 minit, apre 3 minit. M te sèlman di bòs lan m gen yon bezwen. Sa k pou di w, ou te konn konbyen dire sa m ta pral fè a t ap dire? O o. Ebyen bòs la, eskize m bòs la, m gen yon bezwen la tou. Ou gen yon bezwen, konbyen minit w ap fè deyò baz? Bon, m ka fè yon 5 minit. 5 minit, m pa ba w 5 minit, m ap ba w 2 minit. Ah, enben ok bòs la, pa gen pwoblèm. Alèz. Ou wè, 2 minit. Men yon segonn pa ta sipoze sou li. Sou 2 minit la. Ou wè sa m di w la? Pa gen pwoblèm non bòs la. Alèz. Sa k genyen? Kite nèg yo nan bon distans la. Se, m pa ka konprann mesye, m pa wè ki bò pou m fè la. Se tout sa k pase nan baz la, se mwen, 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 san rete. Men ti dam nan sòti, li pa antre avèk djakèt li. E mwen menm mwen gentan wè kou a. Epi bòs la li menm li pa dekouvri anyen. Se, m pa ka konprann sa k ap pase nan baz la la, pase m wè. Se mwen menm, se avè m nèg yo bezwen fè yon fen nan baz la la. Wè la, m mande yon ti pèmisyon la, mwen m p ap ba w manti la, mwen m p ap ka tounen nan baz la. M p ap ka bay tèt mwen chans sa vre, m p ap tounen nan baz la la, paske mwen se pou rak la m ye la. Nèg yo kidnape yon moun, yo pran manchèt nan men l, yo bezwen eseye l, se sou mwen. Tout bagay se sou mwen. Tout bagay se sou mwen. M p ap ka pran sa nan men nèg yo non, wè la. M pou raje a la nèt la. Mwen menm la, m kite nèg yo nan yon bon distans la. M gade pou mwen la, bon. Zam sa nan men m la, m p ap ba w manti, mwen. Se avè l m ap jwe wòl mwen la. Sa se pou rak la m ye la, pase anba rak sa plen, plen kò gang. Fout sa pou mòn, sa pou ravin, sa pou forè. Chè, e m p ap ka sot deyò. Anben jan m wè a la, m pran mòn pou mwen. E mòn m ap pran pou mwen. La sa si yo touye tonton m. Kòm se Kimberly m genyen, Bondye pa bay pèn san sekou. M ap apiye m sou Kimberly. Se li m genyen kòm zanmi. Apiye m sou li. Kimberly? Ki Kimberly? Eh, m pa kwè non. M pa kwè se Kimberly m konnen. Jan tifi sa a trèt. Ah, m pa ka kwè bagay sa. Fò m al kot ti dam nan, fò m soti. Wè la, fò m jete zam nan paske Kimberly se yon move grenn. Paske fòk m al mande ti dam nan nan ki konvèsasyon li ye ansanm avèk Kimberly. Fòk m ale, fò m demare tèt mwen pou l pa pran m pou yon move grenn. Fò m al mande l nan ki konvèsasyon li ye avèk Kimberly. Paske tifi sa twò pa bon. Tifi sa twò move menm. Ey, demwazèl! M ba l silvouplè. Enben, jodi a e kwazman ap fè sou wout mwen. Men non, mesye. Bonswa, kòman w ye? Bonswa, wi. Bon, se pandan m t ap pase jis, Mwen tande ou se te non yon moun ki rele Kimberly. Kisa l ye, zanmi w? Oh, Kimberly se pi bon zanmi m. Men Bondye k ban m Kimberly. Zanmi w Kimberly? Si m pa t gen Kimberly sa, m pa konn sa m t ap fè. Kimberly, Kimberly. M di Bondye mèsi, Bondye pa konn bay pèn san sekou. Ou kwè e Kimberly m konnen an? Bon, m pa konn si w konnen yon Kimberly, men mwen menm Bondye fè m kado li. Epi tou, m wè vizaj ou pa twò ekoni pou mwen tou non. Non, mwen sonje m konnen w. Èske se pa ou menm yo te kidnape a? Yo te mande 100 000 dola pou lage w. Ou te gen yon tonton ki te pot kòb la ale pou ou, pa vre? Se pa ou menm? Wi, mwen menm. Si w fè konn bagay sa yo, jenòm? Non, enben, se la a tou m ap di w. E si m pa t tande non Kimberly, m pa t ap ka rive jiske la avè w. Sa w konn de Kimberly? Bon, m panse ou se yon viktim, e pa vre? Bon, mwen menm tou, mwen se yon viktim tou. Paske Kimberly, Kimberly pa yon bon moun. Paske Kimberly se. Ey, ey, jenòm, m ba w dwa pou w pale avè m, men m pa ba w dwa pou w denigre zanmi m. Zanmi w. Ou kanpe, m pale avè w epi w ap pale Kimberly mal? Zanmi w. Kijan nou fè ye konsa? Depi nou wè moun alèz, an? Si m konnen m pa kanpe pale avè w. Ban m di w. Ou gen dwa pa konnen mwen, se di m ap di w. E la mwen menm mwen prè pou m di w tout bagay. Pou m di w tout bagay. Jis mwen prè pou sa. Ou ka di m tout bagay wi, men senpleman pa pale Kimberly mal. Non, fò m ka pale w de li. Paske ou wè Kimberly? Ay, ou wè mwen menm ou wè la? Kimberly, epi wout sa w ap fè a la, m ta konseye w piga w fè tou dwat. E mwen, m ta plis konseye w fè isi, paske si w fè tou dwat, ou pral kontre avèk menm nèg ki te kidnape w yo. Ou wè Kimberly, Kimberly nan baz. Fò w tande m, tande m, tande sa m ap di w. E m vle w kwè nan sa m ap di w yo tou. Paske, epi mwen menm tou, m pral rive sou mwen ansanm avè w tou. Kimberly nan baz. Kimberly, ban mwen yon bon jou, jis mwen te fèk vin nan zòn nan, epi mwen te chita, mwen t ap plenyen. Epi menm moman an, mwen rankontre Kimberly. Men m pa t ko rekonèt li non. Epi kounye a, lè m vin kontre ansanm avèk ti manzè, epi kounye a la, li vin di m li asepte zanmi m, jis li prè pou l chache travay ban mwen paske m pa t ko gen anyen nan men m. Epi menm moman an li pran m pou l al mennen m nan travay. Epi kote l mennen m, se nan yon baz li mennen m, yon baz gang. Epi apre yon ti tan, li sòti ankò, epi li vin di ti mesye yo konsa, li jwenn yon lòt ti dam ki asepte zanmi m ki rele Rose. Èske pa Rose ou rele? Wi, ala m pa t konn non w. Ou rele Rose, e pa vre? Epi kounye a, apre, li pran ti mesye yo, li mennen ti, apre sa, li rele yon ti dam ki rele Steby nan baz la. Epi li fè yo al kidnape w, epi li menm li kouri. Bon, ou ka toujou di sa, men m pa kwè. Kimberly pa p fè yon bagay konsa. Enben, se sa m ap, bon, m panse m te kapab konseye w sa paske Kimberly pa yon bon moun. Ok. Mèsi, men Kimberly pa moun ou panse a. Retire sa nan tèt ou, tande. Enben, ok. Si w gon pwoblèm ak Kimberly, regle l avè l. Retire sa nan tèt ou, tande. Mwen panse yon tan tou aprè sa m di yo, jis w ap wè tout verite. Epi, menm mwen menm. Mèsi anpil pou enfòmasyon an, frè. Bon, ok, dakò, jis, m panse menm mwen menm tou ou ka chache wè m pou remèsye m pou sa m di w la. Mèsi anpil. Al reflechi. Bon, m ap kontinye moute. Paske Kimberly, jan Kimberly pa bon moun. M ap panse sa. Mesye o! Ou kwè m pa t tande yo te site non Kimberly vre lè yo te kidnape m nan? Sa l di m nan, m pa kwè ladan l non, men l ka verite. Kòm li te di m piga m fè wout sa, m fè wout isi a tande. Oh! Kimberly! Sa k gen? Kote w pral la? Kòm nou gen anlè a la. Oh oh! Kote w sot la? Ah! M sot anlè a la. Kòm ou ye la, m wè w ap bay. Koulè bay ki sou la. M pa sot M pa sot pyès kote non. Kote yon moun ta pral anlè a la, m rive m kite sa. M tounen. An pasan, m jwenn yon jenn gason la. Kimberly wè jodi an m fache anpil. Sa k pase? Li gate san m. Li gate san m anpil. Li di m anpil bagay sou ou. E sa l di m yo? Sou mwen? Ou wè sa l di m yo? M pa kwè ladan l, men l ka gen verite ladan l. M pa kwè non, men l ka gen verite. Li di m ou fè yo kidnape m. Li di m yon bann bagay ki gen anpil reyalite ladan l wi, men m pa ka kwè. M fè yo kidnape w lè fini m al lakay ou m al wè w fè tout bagay sa yo. Li di w fè yo kidnape m, yo pran Sa vle di w kwè nan sa l di a? 100 000 dola. Jan l fè li konn afè kidnape a, li konn afè 100 000 dola. Sa k pou di w se pa menm nèg nan baz yo? Sa k pou di w se pa menm nèg nan baz yo? Hein? Sa k pou di w se pa menm yo menm? Dayè l ap toujou di w pran 100 000 dola. Men jan l fè konn kòman m rele, jan l fè konn non w. Oh, bon, bagay yo, m pa, e pa kwè m kwè ladan yo non, Kimberly. E pa nan zòn nan w ye? E pa nan zòn nan w ye kòmsi? Ok, mwen menm tou, jan l fè konn non m? Manman, ok, jan l fè konn non m? Chen anraje sa yo, kote w wè yo ye nan forè a la, yo konn tout moun nèt wi. E gate sa wi yo rele yo, gate sa. Ok, ban m di w yon ti koze. Moun ki wè w, ki esplike w, di Kimberly sesi, Kimberly sela. Ki jan de moun li ye? Kòman w wè l? On ti nèg, li mare tèt li avèk yon mouchwa, yon mouchwa, m pa konn kòman yo rele bagay sa. Yon bagay li mare tèt li. Èske l bege bagay oubyen l pale? Li bege, li bege. Yon ti nèg ki bege. Ok, li bege. Men m fè yon erè wi, m pa t gentan mande l. Li ti nèg nwa? Non, li nwa. Ok, pa gen pwoblèm. Li pale avè m. Li di konsa e mwen te fè kidnape w. Wi. Mwen sesi, mwen sela. Bon, m pa kwè nan sa, paske mwen menm, m konn fè zanmi, e m konn konbyen yon zanmi vo tou. Se sa k fè m pa kwè nan pyès sa l di yo. Ki bò l fè? Men Kimberly, fè atansyon wi. Si yo rayi w nan eta sa, fè atansyon wi. Pou yo lage chay sa sou do w, pou yo di se ou menm ki fè yo Se lavi. Se lavi. Enben, ban m di w, ki bò moun nan fè? Moun ki Anlè a la, anlè a la l moute. Anlè a la l moute. Ok, enben, ale non, n ap wè. N ap wè wi, Kim. Fè atansyon. Sèlman pa manje, pa bwè nan men moun pou yo pa pete fyèl ou tande pitit. Alèz. Letènèl! Depi maten m pa manje. Menm sou dlo m swaf, m pa ka bwè dlo. Ban m poze, ban m poze. M pa ka kontinye ankò. Yo jwenn moun kote. Chita la! Sa k pase? Sa w fè talè a? Sa m fè? M pa fè anyen non. Ou pa fè anyen? Pwopoze w. Bondye fè tou konn kiyès ki Kimberly a. Sa w sot fè talè a? M pa fè anyen non. Kimberly, Kim! Kim, w ap tchwe m Kim! Poze w. Sa w sot fè talè a? M pa fè anyen non Kim. Ou pa sot wè avèk Rose talè a? Rose? Kiyès ki Rose a Kim? Pisye, kiyès ki Rose a? Ou pa sot wè a Rose talè a? Sa w di la? Kiyès ki Rose a Kim? Ti dam nou te kidnape a? Ou pa t nan kidnapin nan tou, ou pa t bon. Bon, kon jan m kidnape l ba nou, nou menm ki vale kòb nou, m pa menm jwenn ladan l. Lè fini ou wè l, w al di li e mwen ki te fè kidnape l. Mwen menm, Kim, Kim, mwen m pa konnen m di bagay sa. Non, Kim, m pa konnen m di bagay sa. Non, kiyès ki di w sa, Kim? Li di m konsa, li wè w. Li wè w mare tèt ou. Avèk kiyès ou kwaze la? Kim, depi maten non m pa manje, Kim. Ou met pye sou vant mwen, Kim. Fèmen, fèmen bèk. Kim, ban m lavi non, Kim. Ban m lavi, Kim. M pa konnen m di anyen non, Kim.